So, mwen se yon viktim, mwen viktim 2 fwa. Non sèlman yo kidnape m, imaj mwen ap sal tou. Hello guys, byenvini sou chanèl Mitayson Tube. Jodi a nou vin pale w de Bianca Gauthier kap fè anpil pale sou rezo sosyo a, kòmkwa se li ki ta fè kidnape tèt li yon fason pou kapab jwenn kòb nan men yon dyaspora ki se mari li. Ebyen guys nou gen son nou gen imaj nou pral fèw tande Bianca Gauthier nan mikwo kap esplike kap di vrèman li te nan dcpj jodi a men pou ki rezon li te ale nan dcpj a. Daprè enfòmasyon ke nou konnen se pa premye fwa dcpj rele yon moun ki viktim de kidnaping oubyen kèlkeswa lòt zak pou kapab poze l kèlke kesyon pou kapab konnen vrèman kijan sa rive, kòman sa pase. Ebyen guys, anvan nou kite w al gade videyo kote Bianca Gauthier ap pale a, m ap mande w si w poko abòne avèk chanèl la, ou kapab abòne, yon fason ou kapab ankouraje travay n ap fè a. Pa bliye like videyo a, yon fason ou kapab di YouTube ke w apresye travay la, epi kòmante. Ann ale guys! Mwen menm mwen demanti fòmèlman tout sa k ap di yo. Mwen pa arete, maten an vrèman vre mwen te ale dcpj pou m ale fè yon depozisyon paske depi lè a mwen poko janm ale. Lè sa rive a, moun lakay mwen te deplase al nan dcpj, sè mwen te pale sou radyo tou, te di men tout sa k pase. Mwen fè 4 jou nan men ravisè, mwen libere avèk ranson e ke mwen vin la pou m jis demanti sa k ap di yo. Mwen pa arete, mwen pa fè otokidnapin, ok. Mwen gen dwa pa yon moun ki rich, men sa k rele entegrite a ke mwen genyen, ok. M pa rich, men m fè kòmsi mwen fè tout sa k posib kòmsi pou m viv yon fason kòmsi pou bagay bazik yo pou m genyen l, ok. Gen moun ki di mwen te bezwen chanje. Wi, m bezwen chanje machin mwen. Poukisa m oblije fè yon kidnapin chanje machin mwen? Mwen te gen premye machin mwen ki se yon RAV4. Lè m bezwen chanje l sa m fè? Se vann m vann li m achte yon lòt. Ok? M te gen dwa fè menm pwosesis lan pou m fè l. Sa k ap di, se de moun ki pa konnen m k ap pale. Paske moun ki konnen m otomatikman wè sa k ap di, se voye mesaj ban mwen, y ap di m, sa m ap tande la, al lave non, al lave non. So, mwen se yon viktim, mwen viktim 2 fwa. Non sèlman yo kidnape m, imaj mwen ap sal tou. Mèsi guys paske ou te pran tan w san w pou gade videyo a jiska lafen. Si w poko abòne pa bliye fè sa, klike sou bouton wouj la ki make s'abonner oubyen subscribe. Sa va depann de lang telefòn ou. Pa bliye like videyo a epi kòmante. N ale, n ap kwaze nan pwochen videyo. Mèsi, gang gang.